Mande Mira, mande premye fwa, ou jwenn li prè. Wi, wi. Pa sa kòman w ye? M anfòm, wi, e ou menm? M anfòm, gras a Dye. E sa, kisa w di m? Anyen, se kouche dòmi epi toujou pale avèk zanmi m nan. Ou konnen w nan sans mwen? M nan sans ou. Wi. Mèsi. Kanmenm. Daya. Sa. M wè kòmsi m pa konn m renmen kòmsi jan. Non, m jis di w nan sans mwen. Ou jis di m sa. Ou fè kòmsi ke w pa konnen. Ou jis di m sa, m di w mèsi, men m wè w avanse pi pre m. Apa sa m ap felisite w anpil wi menm, paske m wè w vrèman bèl. Mèsi bokou. Ok. Men poukisa w pa di mwen an? Daya, m gon bagay ke m te vle mande w. Mwen menm avèk Mister Love, nou te gen yon dizon ke nou te vle jere yon bagay biznis. Men li te di m konsa ke li te bay madanm li kenbe kòb la. M konnen ke se ou ki madanm li. Wi, vrèman. Men an pasan, se ou menm ki te nan plas Mister Love la. Ok. Pa gen pwoblèm, men m pa t jis la pou sa. M te jis vle kòmsi sètifye ke kòb la nan men w. Se pou sa ke m te jis vini. Men poukisa w te pa vle pou m manyen w? M di w konsa, m pa di ke kòmsi ou pa manyen m, men fason kòmsi m wè w vle rive pre mwen, li bagay kòmsi m vle evite, men pa bliye, Mister Love se yon frè li ye pou mwen, nou leve ansanm. M pa kwè. Ou pa kwè sa? Non. Ban m ale. M pa kwè sa. Daya, ou konprann sa w vle fè a? Non. Èske ou kwè li zanmi? Ale. Daya, Daya. Daya. Vle w ret la ansanm avè m? Ok. Daya, m pa ditou vin la pou sa. Yon lòt fwa, tande. Men pase m kontan wè w. Mwen menm tou m te kontan wè w. Dakò, mèsi. Ok. Fuck me. Shit. Gason. Pa. Sa w gwo chita la pou kont ou la? Ah, papa. Sa k ap fèt? Ou ta rele m anndan nou vin fè yon de kout domino. Ah, papa, m pa sou sa la. M pa santi m ka yon bagay domino. Fucking shit domino la. Sa w gen la? Pale a papa w pou w konnen se gason m ye, m toujou alèz avè w. Pa pale a papa w. Sa w gen la? Ah. Ay. Papa. M santi m oke menm. Ah. Men ou son pwoblèm. Paske tout la sent jounen ou pa santi w oke, ou pa santi w oke. Men sa w gen? Papa, pa yon bagay ki te rive m dènyèman la, papa. Bagay sa, yon pwoblèm mwen te. Ou gon lòt bagay ki rive w ankò? M kwè m te di w m ap jere tout bagay, e? Ou poko di m anyen, papa, ou poko di m bagay. Ah. Men ou konnen tout bagay gon nonb de tan. E ba li ap jere w. Ann fè de kout zo la. Ou konnen ou pa kapab. E si ou pa vle m fòse la? Ann ale papa. Papa, w ap fè m ri la. Ou konnen la. Ann ale, ann ale. An ti kanpe m mache. Ou manje bebe? Bon, depi ou pa t fè pou mwen, m pa manje. Kòman ou manje a bebe? Manje a pa t mal. E ji a? M pa renmen ji a. Sa fè w pa renmen l? Li te twò bon. Ann ale, ann ale gason. Gen de pwoblèm ou pa dwe kite l ap pote w ale, ou konprann sa m di w la? Ann ale. Ann ale, e pè w pè l. Ay. E doub 6. Doub 5. A granmoun ki nonm, kote m pral, kote m pral bay timoun vin bat mwen la? Ah, pral mache sou w la. Ah, sa ye, tann mwen, m son bokit. Las. Ah, w ap jwe, w ap tranble. W ap jwe, w ap. Sa w fè la? Kisa? Woy gad, ah. Kite las sa. M bay vag. Nan sa w pwòp sèlman. Sèl vòlè. Sèl vòlè. Kot 6 sa n ap jwe ou ki t ap met mi an? Ou met 6 nan las? Pa gen pwoblèm, m bay vag. E depi w ap jwe a timoun se bagay sa. E m pa nan jwe avè w ankò tande. Las. E las ou ye? On las ou ye? Ou konnen m pral fè w se la w met mi? A wi, mwen pran sa ba ou. An pasan, ban m di w, fon ti chita la. Fon ti jan lou bebe. M te di w sa. Ban m di w. De bagay manman m t ap esplike w, t ap esplike nou an. Pou li menm li pa konnen bagay zanmi w lan. Men mwen menm sa w, m wè ou menm a zanmi w lan gen santiman ki pwòch. M twouve sa biza. Sitou, sitou depi w wè fanm alèz nan eta parèy konn gen move bagay. E manman m li menm, li di l fè move vizyon, so m pa ta renmen bagay sa yo se pou nou. Sa w panse? Non baby, ou pa bezwen met sa nan tèt ou. Mwen m avè l jis alèz. Solèy la on ti jan wo men. Mwen m avè l jis alèz. Ou alèz? An tèm de sè. Wi. Li se yon sè pou mwen. Anben, si moun, si w pa alèz avè l pa t ap janm gen sa m ap di a la. Oh, valè moun ki alèz a yon moun ki pa Kapab gen yon santiman ki resipwòk a nou menm, men cheri, sa w konnen. Ben, m pa gen okenn santiman mwen menm ansanm avè l. Se jis nou alèz tankou sè. Nou viv tankou sè, de sè. Men, sa t nan tèt ou a pa bezwen mete l deyò pou retire l. But e pa move bagay m gen nan tèt mwen non, men jan m wè amitye a, ou konprann sa m di w lan, se mari mwen ye, se mennaj ou m ye, fò m pridan, se mwen ki pou voye je sou ou, kiyès ki pral fè l pou mwen? Bebe, kisa m pa jwenn nan ou panse m pa jwenn nan fi? Ou konnen se a la segond fanm chanje. M konn sa bebe, men ou pa bezwen mete anyen mal nan tèt ou de mwen. Ou pa konnen mwen non. M konn ou renmen m sèt, men cheri, m wè w twò alèz avèk li. Se jis yon tèm de sè, nou viv, men nou pa gen anyen kòmsi yon relasyon kòmsi fi a fi. Kòman pou ta gen fi a fi a? Non, mwen just di w sa e sa w met nan tèt ou. M jis pridan, m jis pridan. Retire m pa renmen sa. Ou pa renmen sa? Non. Retire m. Pou jan w konnen mwen monchè, ou panse ke m pral fè w yon bagay konsa? Pa sa m di non. M konnen w renmen m, m renmen w tou. Men w konnen fòk mwen pridan. M konn sa. M pa met santiman nan tèt ou, ok? Ok? Pa tounen sou sa ankò. Dakò cheri? Dakò. Bon, se pou next notification. Je t'aime. Je t'aime aussi. Misye tap pale li tap di madanm ni bon moun sa menn. Sak fè Rodrigo fè moun konfyans non menn. Antouka map di misye sa an parabòl menn, sil vle konnen la konnen menn. Sil pa vle tou, mwen dèyèl menn. Se fè map tann li lontan la wi menn. Lontan inè sou moun la menn. Oh! Gran frè, Sa k genyen menm? M pa ta pran lanmè an nan men w la non. Dat ou fè m ap tann ou la menm. Ah, monchè, ou fè m bouke, menn. Ou fè m mache vit. Tèlman w ap mete m cho konsa, menn. Sa k gen ijan konsa? Sa k regle menm? Poze w kanmenm, poze. An pasan, m t al lakay ou wi, menn. Sa w t al fè lakay la? Ou t al rele m, ou di m ou al lakay la? Bon, m t ap rele w, m pa ka jwenn ou, menn. Yo, ban m di w yon bagay, menn. M pa t vle di w sa non, frè m. M se yon nèg ki kare, m ap di w li, menn. Yo, madanm ou pa bon je menm non, menn. Sa k fè w di sa? Ah, m just di w sa, menn. Si w vle, w a chache konn plis toujou, menn. Ou just di sa, ou pa di m poukisa w di sa? Ah, menn, m pa gen tan di w, menn. Men sof ke, menn. Yo, mete m alèz non, menn. Yo, mete m alèz, frè. Oh, madanm mwen pa bon je. Tèlman w fè konesans avè l konsa. Yo, bro, menn, gen bagay w ap konnen, menn. Men m pa ap di yo kounya. Chache konn de seri de bagay. Se pa plòg mwen ye, menn. Dat nou ansanm menn konn wap kache m menn. Sa m kache w la menn? Ah monchè pa fè sa menn, ou mete m sou dout kounya la ou vle kraze relasyon m nan oubyen pou m rive lakay mwen epi m pral di oh cheri zanmi m nan di w pa bon je epi vle kalòt ou vle kraze relasyon m nan, si wap mete m alèz mete m alèz. Si w rive lakay ou fè bagay sa bay Jean Robert wap kwè. Ebyen mete m alèz menn, lè w mete m sou dout konsa bagay la ap trakase m menn, m ka fè aksyon. Ou just mete w sou mwen, sa pa sou dout, mete w sou mwen. Sou menm sa menn. Chache konn de seri de bagay plis menn. Apre sa, sa k rive ankò? M Ah m poze papa, m poze kounya m pa bon frè m pase w anvi di m yon bagay ou pa ka di m li. Fèt patnè m. Poze menn. Sa fè lontan wi menn. Wi menn e sa m ap gad la oh. Oh, monchè misye, ah ou konnen n ap fè efò menn. Sa k regle menm pandan ti tan n pa pale? Ah m konnen. Ou vin fre menn. Zanmi m mesye. Vizaj la chanje. Ah ou konnen n ap rele sou kò a. M pa t panse m t ap kraze avè w la non papa. Mwen menm tou wi frè m. Ou konnen menn bagay yo anpil menn fò n ta pale menn. M pa kwè. Samuel wi. Fanmi pa m. Kijan fanmi an ye menn? Nou la n poze menn. Fanmi an anfòm menn. Sa k regle? Ah ou konnen, konn kòman lavi a ye, n ap bat dlo pou n fè bè. Kòman entèlijan. Sa ye mwen menm? Ah, tout bagay ok pou mwen. Jou sa m te tèlman santi m nan èz mwen. Anfen. An pasan tout koze bon pou pale. E m sonje manman Julienne t ap rakonte nou yon bagay. Li t ap rakonte nou yon bagay epi sa l ap di yo fè rapò ansanm avè m. Tankou kisa? Tankou yon relasyon de fi a fi, li t ap rakonte mwen majiyèn, sa vin fè rapò ansanm avè mwen avè w, kòmsi li gen yon ti dout nan tèt li ke. Li jis rete konsa l gen dout men l pa konn wè nou ansanm. Li pa konn wè nou ansanm men se dout li met nan tèt li, li di JM fò l fè atansyon, bagay, brèf. M pa konnen, li jis gen yon dout nan tèt li, li rete, pandan mwen mache m chita, li. Se paske m pa vrèman wè kote dout sa soti, piske l pa konn wè nou ansanm. Li poko janm kwaze nou ansanm yon jou. Non, se kesyon sa m ap poze tèt mwen tou. Yo bro, m santi w fache men sof ke m ba w reyalite a menn. Mete w sou men w menn, m di w ke madanm ou pa bon je menn. Yo ban m di w. What the fuck, ou fache menn sa e nan deyò. Ban m di w, e zanmi m ou ye menn. On fanm pa ka kraze relasyon m gen avè w la. Paske nou la lontan menn. N ap pran plezi nou lontan menn. Men si w gon bagay pou di m mete m alèz menn. Yo mete m sou dout wi menn. Ou fin fè m fache deja menn. Kounye a menn w ap fè m sa. Yo pa fè m sa papa. Yo si w ap di m yon bagay di m li frè m. M gentan mete w alèz deja. Lage m. Mete w sou men w menn. Gen bagay ma gentan di w menn. Ale non, n a pale bro. Yo fè bagay pou m pa pale avè w. Si w vle menn. Ou te dwe fè l tou kounya. Wè, m santi w ap viv an ipokrit avè m. M pa viv an ipokrit avè w, men m ba w reyalite a, m di w madanm ou pa bon. Ki reyalite w ban m la? Sa m met nan tèt mwen la? M lage papa, m wè w pa vle ale, m kite w la. Yo, misye vin chanje wi menn. Kounye a yon fanm menn misye kite ap fè bagay sa menn. Madanm mwen pa bon menn, tèlman gen yon relasyon a madanm mwen konsa. Yo fòm pa la madanm mwen papa. Sa gen a misye menn? Kilè l te konn misye konsa oubyen misye te konnen l pou sa ap vin di l pa bon menn. Fò m ale tande menn. Ha! M konn non frè lontan w te player papa m pa konn kòman sa ye menn. Bon, bon men kounye a w ap ban m non w. Ah ou konnen menn, n ap fè efò menn. N ap fè efò but ou konnen nou poko ka gon stabilite. Nou poze nou toujou. Bon, e sa k genyen? Apre sa ban m di w menn. Ou konnen n gen lontan n pa pale, mwen aprann ke w pa bò manman w lan ankò menn, m pa konnen sa k pase menn. Wi menn, se yon long istwa wi menn. Konnen akoz de bòpè m nan menn, M pa gen bèl lè a misye men. Epi, m nan kay a mennaj mwen tou. Ok. On pwoblèm epi. M konnen w gen gou papa. Fò ta montre m madanm sa, m konnen w gen gou papa. Mesye, mesye. Patnè vre menn. Ah. Eben n ap pran prekosyon. Paske granmoun sa yo, yo souvan kòmsi, yo souvan mistik tou dèfwa, ou konprann? Non, se yon moun legliz li. Moun legliz, wi. Wi, petèt Bondye tou ka di sa tou. Sa vle di Bondye revele l sa. Wi, Bondye ka revele sa, men n ap fè yon ti prekosyon pou sa pa vin devwale. Ebyen ok, m konprann. M panse m te konn vin la souvan. Kòm la se yon lye kote tout moun ka vin enjoy, ou konprann? Men n ap jis pran prekosyon pou nou pa kite moun. Non, anplis tou, prekosyon se youn, men l pa vin la souvan, kòmsi vini chak jou, chak jou. Men si l la ansanm avèk nou nan moman, m panse se nou k pou jere sa. Wi, wi. Ou wè gen mari l ap jere. Granmoun sa nan mari toujou. Ah ah hey hey! Ou konn kijan bagay yo ye deja. Manzè la va. Ou gen bagay nan menw menn. Depi lontan nèg sa djòlè wi menn. Bout bagay, respè pou sa monchè. Fanm sa gon dach frè m. Ah, ou pa bezwen di menn, banm gade. Ah, wè menn, mwen te move chwal papa, aprè sa m tap pran lanmou. Ah! Patnè m yo blag n ap fè monchè, blag n ap fè monchè. Ou konn depi lontan m pa pale menn, fò n fè blag menn. Ou tap touye m monchè. Enben bro, m pa konnen menn. E ba yo anpil menn, fò n ta pale menn. Enben banm di w, m te pèdi nimewo w pou sa. Oh, ban m antre nimewo m menn, fò n ta pale menn. Kijan manmi w ye menn? Ah, manmi m anfòm wi bro. Men ni bro, fò n pale monchè. Enben banm di w, m pa konnen kilè n ap pale epi pwochèn fwa m ap mennen w lakay mwen. Enben pa gen pwoblèm non frè m, n ap pale menn. M kontan wè w. M kontan wè w papa, respè menn. Men ok menn. Dakò. Hey! Bon, bon granmoun sa kap bay plezi. Ebyen, n ap jis pran prekosyon pou dout lan li menm pa retire nan tèt li. M espere ou menm tou. L konn al nan telefòn ou? Oh non, bon JM ki mari m m ap viv nan kay avè l pa konn al nan telefòn mwen li menm. Oh, why m bezwen di sa? Ok, n ap jis pran prekosyon paske prekosyon pa kapon. Enben ok cheri. Ebyen ok. Pandansetan, sa n ap fè? Nou prale? Ou konnen depi m wè w, m santi m ta fè tout bagay nèt. Oh oh! Enben n ale. Nou kanpe nan flè yo deja, pa vre? M ta sipoze ofri yon flè. Men èske m ka ofri yon flè ou yon flè ankò? M kwè l ap gen sans non. Cheri, m pa ka bouke, m pa ka sispann renmen w. Ou mare m? Non, m pa mare w, men lanmou an konsa. Waw! Genlè bo m nan pa bon. Hey! Jezi! Selo. Kolòn, sa gen la? Bonswa, ya. Madanm nan la, mwen sa va. Ah, wi, se sa t ap tiye mwen la. Ouch. Salut. Anfòm. Kòman nou ye? Byen. Mabel. Mon ami Samuel. Samuel, c'est la même. Ok. Sa k pase frè? E, ou pa salye zanmi nou? M salye l, ou pa wè sa? M pa wè sa. M leve al bo l. Kite sa. Ok. Mabel. Koze. M poze. Mwen di jou an jou bèl w ap vin pi bèl. Se byen ou konnen. N ap anbeli. Kijan lòt moun yo ye? Tout moun anfòm. Ok. Sa w regle de nouvo? Madanm mwen ka di tout bagay sa yo, m panse avè li te. Byen ke nou pa t vrèman gen yon gran konvèsasyon de non. Ah. T ap pale bagay fi. Bagay fi? Wi! Antre fi. Ou konn se zanmi. Depi se antre fi se tripotay. Oh non! Depi sa pale antre nou. Zanmi w lan pa pale, sa k pase? Misye se yon nèg ki timid. Depi lontan misye timid. Men kiyès ki timid la? Li ka renmen w, ou pa konnen. Samuel. Ou pa pale non. Anfèt, m t ap tann nou entwodui m anvan. Ok. M vrèman kontan pami nou. M felisite JM pou bèl bote sa. E s on patnè m tou, m konn misye gen gou, but li konn pale m de ou anpil, l ap eksplike m kòman w renmen. E m wè ou menm tou, fason ou konpòte w ansanm avè l la pandan m ap swiv, m wè s on moun ou renmen tou. Sa m te ka di nou, mwen menm nenpòt kote m ye m toujou bay konsèy, kenbe la. Stay pozitif. Non, li konnen li se kè m e m kè. Mwen kè tout sa m ba l kè. JM, m ta voye m yon kote tou m al triye m jwenn yon bon grenn. Ou menm wi Samuel. E pa w pase m nan betiz. Non men. Yon moun ki pa konnen w. M bezwen soti nan mond seliba menm. Serye men. Samuel ou seliba? Wi men m bezwen pou stabilite. Gad jan pou stabilite. Ah, se paske ou anvi bouzen w ap mennen. Oh men. Ou konnen m pa ka vin dirèk men. N ap teke men, n ap teke. Men sa l ye, teke pou teke pou jwenn yon bon grenn men. Se sa l ye. Sa l ye. M se sèl la men bon m felisite w anpil man. M felisite w anpil. Oh pè a! Oh! Silòf! Ah non, ah non. Jan m wè bagay sa la fò bon m deke.